Hello guys, byenvini nan nouvèl videyo sa kote ke nou pral fè w fè eksperyans avèk yon seri de bagay ke nou pa jwenn twò fasil nan lòt peyi e sitou nan peyi kote ke m te ye yo avan yo e ke se Amerik nou vin fè eksperyans avèk yo. Ann al swiv avèk mwen e pa bliye abòne avèk chanèl sa e kite yon kòment, yon pataj e se sèl fason ou kapab ede nou kòm toujou. Ann ale, ann al fè dekouvèt sa ansanm avè m, let's go! Youn nan bagay ke nou dekouvri se paske isit la e sitou a New York, men kòman floor yo ye. Anfèt, pou moun ki pale espanyòl yo se piso. Se toujou, jeneralman, pa toujou, men jeneralman an bwa. E se sèl, se premye fwa ke nou dekouvri sa, byen si, paske nan lòt peyi, sitou nan Karayib oubyen nan Latin, nan peyi Latin yo, yo pa vrèman fè floor yo konsa. Yo pa vrèman fè atè a konsa. Donk, li parèt yon ti jan trè espesyal pou peyi sa ki se USA. Youn nan bagay w ap fè dekouvèt si w petèt nan yon state ki fè frèt anpil, se sa a. E kote m ap prezante w li a la, li fè vrèman, l ap pouse chalè la, se yon heater. Yon heater, se fason yo itilize pou yo chofe kay yo, si toutfwa sa ta, li ta fè anpil, li ta fè frèt anpil, e w ap bezwen l, paske ou ka anndan kay la epi se gwo dyakèt. Believe that. Donk, w ap bezwen yon heater, gen heater ki pòtab, ke moun nan ka deplase avèk li, men sa yo tou enstale l anndan kay la. Li la pou l chofe kay la. Ou ta wè l yon kote pou w pa etone. Tande? Menm jan lè m te etone a. Yo rele sa heater. Kòman m di? Heater, heater, heater. Heat, heater, dife, si w vle. Boukan. Ou flanm, jan w vle a. E lòt bagay ki biza, se pa gita sa m ap montre la a. Se pa gita sa. Se fenèt sa yo. Ke abityèlman, ou menm lè w gen fenèt pa w yo, yo ouvè konsa. Konprann? Yo ouvè, kòman yo rele bagay sa ankò? Vètikalman? Non, orizontalman yo ouvè. Men isit lan, yo ouvè vètikalman. Yo ouvè, monte. Oh! Sa parèt yon ti jan biza, men se kòmsa. Men yon lòt heater ankò la, guys. Se sa yo rele heater a. Yo mete l plizyè kote nan anndan kay la pou chofe kay la. E youn nan bagay ke m ap raple w ke sa yo, yo pa vrèman mi, se an bwa yo fèt. Donk, sa li gen seramik li menm, men anndan kay la fèt an bwa. M pa konnen si se paske kay yo bati lontan, men w ap kapab wè la ke se an brik jeneralman kay yo bati. Gen kote yo bati yo an blòk, men majorite kay, sitou nan New York e a Brooklyn sitou, Brooklyn, Bronx, Queens, se an brik ke kay yo ye. E pandan m ap montre w kay yo an brik la, m ap fè w dekouvri yon bagay, se yon pakèt pye bwa raje yo plante devan kay la. Se pa pye bwa pou dekore, se yon pakèt pye bwa raje. Ok. Pou yon rezon ou pou yon lòt, e m pa konnen si petèt paske kay yo gen basement, premye etaj la toujou anlè. Li toujou, ou toujou monte mach pou jwenn yo. Anpil kote nan New York. Se pa tout kay ki konsa byen si, men anpil kay nan New York konsa, ou toujou bezwen pou monte yon mach e pou ka antre nan premye etaj la. Paske jeneralman toujou gen yon basement anba. Bon, se fòm fason ke yo konstwi kay yo. E ki parèt yon ti jan espesyal a yo menm paske li pa twò konsa nan lòt peyi. Donk guys, se sa ke m te vle pote pou nou kòm kontni videyo jodi a, pou m te fè nou fè eksperyans avèk kòman sa ye Ozetazini. Pa bliye abone avèk chanèl la e n ap kontinye ba w videyo chak jou pi plis e videyo ki pi enteresan. Mèsi anpil. Ciao.